medam nou pran kou Akon bon sou medam yo, guys on lòt akimi ankò. Madanm Akon mande l divòs aprè 29 an maryaj mezanmi, 29 ans, ebyen madanm nan fè jij la konnen li te avèk mesye a depi lè mesye a pat sou anyen, tout siksè mesye a ap fè a li la l te nan maryaj la, li mande mwatye nan tout sa mesye a posede nan byen mesye a li mande mwatye ladann, ebyen guys Akon pa gon dola. Akon fè konnen ke tout lè l t ap travay yo, se te pou manman l li t ap travay, se manman l k ap ede l, li se yon moun ki dwe anpil, tout sa w wè l ap fè yo la guys, se dèt li peye avè yo, li pa gon dola. Yo jwenn sèlman 10,000 dola, mesye a gen sèlman 10,000 dola byen guys, 10,000 dola, nou pa mande m koze. Guys, medam, nou pran kou. Di m sa n panse nan kòmantè a. E mesye yo, èske Akon fè yon bon kou? Se mesye sa yo k ap fè medam yo pa ka jwenn anyen. Vin di m sa n panse nan kòmantè a guys. Kale je nou pou Akon pa gon dola pou l di se manman l k ap ede l mezanmi. Sa n wè nan bagay sa a? M ap tann nou nan kòmantè a mezanmi. M ale aprè 29 an, 4 jou k rete. 4 jou k rete pou yo fete 29 vyèm anivèsè maryaj yo. M ap tann nou nan kòmantè a.